a m pa ka di nou bonjou, bonswa zanmi m yo, kòman nou ye? Jodi a m vin fè yon ti videyo avèk nou. Ou konnen m pa gen tan, m pa lage videyo kèlke jou. M pa gen tan, m al travay. Jodi a m vle fè yon ti videyo avèk nou de tèt ansanm. Gen moun ki di, ki konn di tèt ansanm nan, men pa konn kisa k tèt ansanm nan. Jodi a m vin pataje yon ti ide avèk nou de tèt ansanm. M ap fè Sheila salye nou, apre m ap kòmanse. Ok zanmi m yo. Ok, bonswa zanmi m yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou gen nenpòt yon semèn la, nou pa wè nou. Ok, mwen voye yon gran salitasyon pou nou, a nou chak ki gentan abòne avèk chanèl la, nou di yon gran mèsi a ou menm ki like e pataje. Mwen di yon gran mèsi a ou menm ki gentan fè sa, paske w ap ede nou. Ou menm ki poko fè l, silvouplè fè l pou nou, mes chers amis. Ok, jan Widmy di nou an, nou pral pale yon ti konsèy pou nou jodi an ki se tèt ansanm. Gen moun ki di konsa n ap mete tèt ansanm pou nou fè yon bagay, men li menm li pa konnen, li pa konnen kisa l di an, li pa konnen kisa k tèt ansanm. Ok, jodi an nou pral fè, nou pral pataje yon ti ide de sa, zanmi m yo. Dakò, ann kòmanse. Ok, zanmi m yo, m ap mande nou silvouplè, m konnen nou gade videyo m deja, m ap mande nou pataje, abòne, like, silvouplè. Karouli, Cherie, Karouli and Sheila. Pase je gade yo pou mwen silvouplè. Ok, m ap kòmanse. Gen moun ki di kòmsi yo gen tèt ansanm, men poutan yo pa janm konnen kisa k tèt ansanm nan. Tèt ansanm nan, gen moun nan kòmsi m ap Sheila nou byen, m vle fè yon bagay ak Sheila, n ap met tèt ansanm pou n fè yon bagay, e poutan Sheila pa janm konn sa k tèt ansanm nan. Jodi a m vin pale nou de tèt ansanm. De tèt ansanm, se kòmsi mwen ak Sheila nou gen yon ide pou n fè yon bagay, pou n met tèt nou ansanm pou n fè l, e pou n fè l, e sa k rele tèt ansanm. Nou pa ka kòmsi n ap fè yon bagay, nou rive nan wout, nou kòmsi nou lage bagay la, nou bay bagay la vag, nou panse kòmsi bagay sa rele tèt ansanm. Non, se pa konsa tèt ansanm ye. Si n kòmanse fè yon bagay, nou fèt pou n fini l, e sa k rele tèt ansanm. Zanmi m yo, jodi a m vin fè yon ti videyo avè nou de tèt ansanm nan. Gen anpil moun kòmsi ki di, oh Sheila, n ap fè kòmsi bagay sa, n ap mete tèt nou ansanm pou n fè l. Tèt ansanm, epi gen moun ki kòmsi di tèt ansanm nan, li pa janm konn sa k tèt ansanm nan. Tèt ansanm nan e konsa l ye. Kòmsi m kòmanse fè bagay la ak Sheila depi nan kòmansman, kòmsi si bagay la kòmanse lan 1, li rive lan 100, kou Sheila rive lan 50, li di non, li pa ladan ankò. Non, e pa konsa tèt ansanm ye. Tèt ansanm nan, si m kòmanse l lan 1, e lan 100 pou m rive pou m gen tèt ansanm. Ok zanmi m, m pa konn si Sheila ap di yon ti mo nan bagay sa m di an, apre sa m ap kontinye. Ok zanmi m yo. Ok, ok, jan Widmy di lan wi, se vrèman sa. Wi, gen moun nan vrèman, li menm l ap ba w konsèy la, l ap di w men, men n ap fè yon bagay, fò nou mete tèt nou ansanm pou nou fè l. Wi, se vrèman, fò nou mete, men ou menm ki di l la, fò w respekte sa. Gen ou menm ou gen dwa di l la, ou pa konn sa w di an. Tèt ansanm nan, se pa vle di si m ap fè sa, fò w ka ede m. Sèl mwen menm m pa ka fè l. Si nou ap fè yon bagay, yon pwojè la, si nou gen yon pwojè, pwojè a si e 10 moun ki genyen, nou 10 la mete tèt ansanm. Fò nou mete tèt ansanm pou nou fè l. Si yon sèl grenn moun ki toujou la, ki deside, yon sèl la p ap kapab. Se nou tout la ki pran angajman, se nou tout la ki pou toujou rete soude pou nou fè l. Men si se yon sèl grenn moun nan ki tout bagay se li menm, se li menm, se li menm, bagay la p ap janm ka mache. L ap toujou kanpe nan wout. Paske nou te gentan di tèt ansanm. Tèt ansanm, se nou plizyè ki mete tèt a. Se nou menm ki pou nou fè l. Yon sèl moun pa ka ap fè yon bagay pou kò l. Gen de bagay yon sèl moun nan ka fè. Men si se yon gwoup, se yon bagay nou fè an gwoup pou nou fè yon bagay, pou nou fè tèt ansanm, pou nou rive vè lavan. Yon sèl moun nan p ap kapab. Ou konprann mwen? Se pou nou fò nou panse, fò nou konprann lè nou di yon bagay, lè nou pran yon angajman, pou nou panse, pou nou konprann sa nou di an. Fò nou pa rive nan wout pou nou lage l. Ou konprann? Paske chak moun gen bagay pa yo. Nan lavi tout moun gen moun rich, gen moun pòv vrèman. Men pou avanse, pou rich la, gen moun nan li rich la. Se pa annik rete li wè li rich. Se tèt ansanm li fè wi. Se tèt ansanm wi. Se ede l ede yon moun, yon moun menm vini l ede l wi. Se pa ri non li rich konsa. Fò pase mizè. Se tèt ansanm ki pou fè w avanse. Si pa gen tèt ansanm nan, nou p ap janm ka moute, n ap toujou ba. Pa egzanp, Ayiti, ou wè, pa gen tèt ansanm. Yo toujou ba. Nan tout peyi, li toujou ba paske moun yo pa pran yon angajman vrèman, yo pa pran tèt yo ansanm pou yo fè sa yo gen pou fè an Ayiti. Yo toujou rete ba, men yo pa janm monte paske pa gen yon vrèman tèt ansanm. Yo youn, kou youn ta kòmanse yon bagay la, li wè l kòmanse monte, li pa ede l ankò poutèt pou l pa monte. Fò l toujou rete ba. Men y ap touye lòt pou bagay, pa gen tèt ansanm. Pa janm gen tèt ansanm. Se ti konsèy sa pou nou jodi an, ok. Wi, nou ka pale plis. Wi, zanmi m yo, kòm jan Shella di Ayiti, Ayiti pa gen tèt ansanm vre poutèt si Ayiti te gen tèt ansanm, jan l ye a pa konsa l t ap ye. Jan tout peyi revolye a, l t ap revolye konsa tou paske pa gen tèt ansanm. Poutèt m ap gade sa m wè k ap pase Ayiti, kòmsi yo di pa gen prezidan. Gen prezidan, e tèt ansanm ki pa genyen. Poutèt m panse lè Martelly te sou pouvwa, jan l te ye a pa t konsa l te ye non. Te gen tèt, menm si pa t gen gran tèt ansanm, men te gen ti tèt ansanm an kanmenm. Poutèt Martelly te mete lekòl gratis, tout timoun pral lekòl, pa t gen kòmsi gen yon bagay sou li la, kòmsi la, m di m wè l pa byen sou li, m di Shella, bagay la pa byen non. Sa e tèt ansanm. Kòmsi nou vle fè yon zanmi lwen. Si kòmsi nou pa vle met tèt nou ansanm. Kòmsi Shella gon bagay ki sou li l pa bon, m pa ka di Shella sa, Shella gon bagay sou mwen tou l pa bon, Shella pa ka di m sa, nou pa gen tèt ansanm nan. Si n ap fè yon bagay tèt ansanm pou n mete, pou n fè, kòmsi pou n fè kominote a mache, e konsa m ta renmen, m pa konn si kòmsi gen moun, ti videyo sa m fè a, si gen moun ki kòmsi, ki renmen ti videyo a, se konsa yo wè l, mwen menm nan panse pa m e konsa m wè l. M pa konn si gen moun e konsa yo wè l, kòm Shella, m pa konn si se konsa Shella wè l, petèt e li k kote m nan, m pa konn si. Mwen non, e pa sèl ou pral gade, e pral gen lòt moun, paske ou pral lage l anlè. M ap mande nou silvouplè, ti videyo sa m pral lage a, n ap kite yon kòmantè pou mwen, de sa m di an, si kòmsi, si m byen di l ak si m pa byen di l. Ok zanmi m yo, se yon ti konsèy m te pot pou nou jodi a, m p ap fè gran pale. M gen yon ti bagay m pral fè, m pral travay demen si Dye vle. M pral fè yon lòt bagay ankò, m p ap ka rete fè plis tan. M ap mande nou silvouplè abòne, kòmante, like, silvouplè, ok? Bòn nwi, poutèt li gentan jou, jounen an gentan pase. Bòn nwi, bye. À la prochaine.